laj. Jiska prezan Marco poko ban m di sa k sal konb lan. Yeah, talè. Yon sal konb, yon sal ki konble pou mwen. Bon, ok, Jimmy, talè, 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 ba Jimmy avanse tèz li. Jimmy. Avan tou, m ap salye w Marco, m ap salye tout bèl panèl la ki la, ki gen Mas Smiley, gen Jalickson, frè nou an, Abner. Ok? Se yon plezi pou mwen m vin nan panèl ansanm avèk nou. Ba moun yo non. Non pa m se Jimmy Pierre, tout moun konn tande l deja. Se Jimmy Pierre, fanatik show a, fanatik number one show a. Ok. Pou m di sal konb, sa vle di, lè sal konb, sa vle di djaz la, li pa ka resevwa moun ankò anndan klèb la. Trè byen. Tout moun kanpe deyò, diskisyon deyò ap fèt. Wi, Klass fè l deja. Wi, Klass fè l. Djakout fè l, anpil djaz fè l. Men pou le moman, non. Disip. Disip fè l tou. Men pou le moman, non. Paske premye prestasyon Mass Konpa pou mwen, m panse se nan Nòdès li fè l. Si ta di pou kapital la, li te fè yon bèl bal ak Djakout. Men li pa two sal konb vrèman. Bon, m asepte. Gen anpil moun ki te vin enjoy djaz yo. M asepte, m asepte. Yo te vin gade Djakout fas Mass Konpa. Mass Konpa, yo te vin gade Pouchon vè Gracia. Vè Gracia, men kanmenm. Gen frechè nan bagay la. Wi, men te gen moun, te gen moun. Te gen moun, men Non, men toujou gen moun. Sal konb sa vle di, moun deyò pa ka antre, gen pwoblèm deyò a, diskisyon pete, tout sa kapab, ou konprann? M dakò. Men, m ap di w nan moman la, ou t ap pale de bagay live virtuel la. Sa k genyen, ou konnen, pou yon nèg fè yon live virtuel, fò w gen kòb pou sa. Paske ou t ap tande tout djaz yo k ap plenyen, yo men konbyen yo mete deyò, men konbyen yo antre. Sa te fè anpil pale anpil nan bagay la. Men sa k posib nan moman la, si yon bal ap jwe, pwomotè ka ba w 10 000 dola pou jwe. Ok? Èske 10 000 dola ou ka pran tout moun, ou ka pran moun pou fè show, tankou moun pou envite, ou ka fè tout bagay sa yo. Limyè, tout sa yo, paske yo koute. Sa vle di nan moman la, kòm te gen karantèn, tout moun te karantèn, jwe lakay yo t ap swiv, nèg yo te oblije pou yo te ka satisfè moun yo, ba moun yo bèl plezi, ba fè moun yo wè bèl bagay avèk zye yo. Men pou le moman, si yon djaz ap jwe, tankou si m deplase yon djaz, m deplase Klass la, li vin Chili, m ap ba l yon 10 000 dola pou l jwe pou mwen. Men èske nan 10 000 dola, li pral peye 5 000 dola pou limyè ladan l, pou l ap peye moun vin danse, l ap enposib pou l fè sa. M byen kontan ke w avanse. Yeah, ou mèt pale, ou mèt pale. Yeah, talè, ba Jalickson ti mosyon, hein. Men se pa, tande, tande, tande. M p ap pale de kit y ap retire lan kòb yo pou yo fè limyè, pou yo jwe. M ap pale de jan pou pèp la, jan pou piblik la sòti an. Men sa k ka fè piblik lan sòti an. Se rezon sa ki m di konsa ke m renmen gon bagay ki fèt pozitifman palan ke de o nivo de bal vityèl lan. Kisa l ye? Jan djaz la prezante l la. De show, de espektak la. M di konsa ke depi djaz yo kòmanse, depi djaz yo kontinye konsa, m garanti w, piblik la ap sòti. Bon, m pa bezwen konnen ke si. Men fò w gen kòb nan men yo tou, zanmi m. Sa pa, m pa bezwen konn sa. M ap pale de fè a. M ap pale de fè a. Non, m ap pale de fè a. Si yo pa fè l, oke. Si yo fè l tou, m di konsa, si yo fè l, men sa k ka fè piblik la sòti. Fò m di sa tou. Bon, ban m di w yon mosyon, paske lè djaz la ap jwe live virtuel la, se yon djaz, se yon bagay li prepare. Non, m pa nan konparezon ni bal vityèl. Marco te poze m yon kesyon ki sa k pozitifman palan ki pote. M ap pale de kesyon, m vle pote repons de kesyon Marco Antidòt la. Mwen m pa pale afè pa m, m pa pral di djaz yo sipoze fè sa, pa fè sa. Se yon repons atravè kesyon Marco Antidòt la m vle pote. M dakò avè w. Men ban m di w nan moman la, pou Ayiti, nou ka di Mass Konpa ap byen pase. Wi, Mass Konpa, ou di Woodboy, Enposib, Kreyòl la. Mwen menm, m pa fin di akoz de Gracia Delva. M pa fin di de akoz de Gracia Delva. Non, Gracia Delva te toujou nan Mass Konpa. Akoz de bal vityèl li sot fè a. Gracia Delva te toujou nan Mass Konpa. Akoz de bal vityèl la. Gracia Delva te toujou nan Mass Konpa. Talè, banm, e Abner, ou gen mosyon. Mesye, bon mosyon. M pa prale odela de sela pou m di ke se akoz de live Mass Konpa a. Èske Mass Konpa se yonn nan djaz ki fè pi bèl live nan moman yo? Hein, mesye? Non, monchè. M pa kwè sa. Non, enben, se la m pral avè w. Nou konnen nou menm Ayisyen nou kwè nan views. Paske se li menm ki bat rekò sa. Exactly. Paske gen de djaz, mesye, sitou de jèn djaz. Mwen si m t ap, eskize, si m t ap klase bal vityèl, m pa t ap mete Mass Konpa nan sizyèm. Non, Mass Konpa poko la. Menm nan dizyèm, m pa t ap mete l. Non, la nou lòt diskisyon, ok. Yeah. Donk, m panse ke se la m ta pral vini ansanm avè nou pou m te ka konfime èske vrèman Mass Konpa se yonn nan djaz ki fè meyè live yo. Men non, men pou m ka reponn ansanm avè w, paske tout antant ou wè gen oubyen atant ki genyen de Mass Konpa pa lòt sinon ke Gracia Delva. Paske, kwè m si w vle, tankou nan bal El Rancho anfas Djakout Number One, yo te batize bal sa Soirée des Géants. Kwè m si w vle, anpil moun te vini pa pou lòt moun non, se Pouchon e pou Gracia Delva. Men Pouchon fè koze. Non, mesye, e nan tèt nou li ye, m pa vle nou di sa. Wè, m pa pale de Jude la. Non, e nan tèt nou li ye. Pouchon fè koze. Mesye, e nan tèt nou li ye, nou pa ka di. piblik la sòti pou Gracia Delva pou Pouchon. E si m rele yon moun ki te al nan bal la, m di poukisa w te ale di m pou yon lòt bagay? Tande, tande, tande. 90 pousan se sa l ye. 90 pousan. Non, pa gon kote l make. M pa ta vle. Sa m tande, m pa ta vle di. Ban m di w mesye. Ban m di w mesye. Mesye, nou pa ka twò long, fò n konkli. Pou m pa Peterson fè zafè pa l, pou PLL fè l epi pou n.